Poukisa w pa janm pale de Zile? Chengo Asouman. Si w pa janm tande mwen menm Blondedy Ferdinand pale de Zile cheri, se ke w fèk gen Facebook jou w fè kòmantè sa 3 jou de sa. Ok, paske m panse lè album Zile sòti m monte live mwen jwe album Zile. M panse lè Kòman mizik sa rele ankò? Cheri nan nan kot twò souvan. Tadadadatatada. M pa sonje tit mizik la, m monte live m pase l. M sonje lè ki mizik, m pa kwè gon mizik Zile sòti ki pa t sou paj mwen. Ok so ou gen dwa se yè ou fèk gen Facebook oubyen se yè ke ou fèk gen telefòn ki fè ke ou pa janm wè ke mwen te toujou sipòte Zile ok toujou toujou te toujou sipòte Zile menm lè ke se pa yon devwa pou m te sipòte Zile but m toujou fè l paske se yon fanm mwen m toujou sipòte fanm menm lè fanm pa janm sipòte m li rare pou jwenn yon grenn fanm sipòte m Poukisa ou pa janm pale de Zile Chengo Asouman Si w pa janm tande mwen menm Blondedy Ferdinand pale de Zile cheri se ke w fèk gen Facebook jou w fè kòmantè sa 3 jou de sla ok paske m panse lè album Zile sòti m monte live mwen jwe album Zile m panse lè Kòman mizik sa rele ankò cheri nan nan kot mwen souvan tadadadatatada M pa sonje tit mizik la m monte live m pase l m sonje lè Ki mizik? M pa kwè gon mizik Zile sòti ki pa t sou paj mwen. Ok? So, ou gen dwa se yè ou fèk gen Facebook oubyen se yè ke ou fèk gen telefòn ki fè ke ou pa janm wè ke mwen te toujou sipòte Zile. Ok? Toujou, toujou, te toujou sipòte Zile. Menm lè ke se pa yon devwa pou m te sipòte Zile, but m toujou fè l paske se yon fanm, mwen m toujou sipòte fanm, menm lè fanm pa janm sipòte m. Li rare pou jwenn yon grenn fanm sipòte Blondedy. 3 for 25. That's a good deal. I'm 3 mayo pou 25 dola. I love a deal. So, yeah, 3 for 25. For school, church, lakay, lekòl, legliz. Ah, ah, eh, eh, eh. Men Vivi, papi, kòman bagay la di, legliz, lakay, lekòl, legliz. Eh, eh, blan, fò redi bagay la ankò. Ok, poukisa, mwen fò di l Vivi, pou yo pa gentan tande w pale twò rapid. Poukisa mayo yo bon? Lekòl, lakay, legliz. Lekòl, lakay, legliz. Pa anmède blan. Telefòn manmi se 786 458 23 00. Se yon ti manmi nou genyen la ki vin vann ti komès li k ap goumen avèk yon maladi kansè depi 5 an. Li te gen restoran, li te yon gwo machann manje. Men depi 5 an, li pa ka vann manje ankò, li pa kapab. Wi cheri. Fè di ba ou ye, di ba yo pa chè yo mwen. Extra large nan mayo a? Ok, 3 mayo extra large. Men 25 dola. Mèsi. Ou sipòte tout moun. Oh my God, God bless. I love her. She just go around and buy from everybody. Mami, ban nou 3 mayo. 3 for 25. That's a good deal. I'm 3 mayo pou 25 dola. I love a deal. So, yeah, 3 for 25. For school, church, lakay, lekòl, legliz. Ah, ah, eh, eh, eh. Men Vivi, papi, kòman bagay la di, legliz, lakay, lekòl, legliz. Eh, eh, blan, fò redi bagay la ankò. Ok, poukisa, mwen fò di l Vivi, pou yo pa gentan tande w pale twò rapid. Poukisa mayo yo bon? Lekòl, lakay, legliz. Lekòl, lakay, legliz. Pa anmède blan. Telefòn manmi se 786 458 23 00. Se yon ti manmi nou genyen la ki vin vann ti komès li k ap goumen avèk yon maladi kansè depi 5 an. Li te gen restoran, li te yon gwo machann manje. Men depi 5 an, li pa ka vann manje ankò, li pa kapab. Wi cheri. Fè di ba ou ye, di ba yo pa chè yo mwen. Extra large nan mayo a? Ok, 3 mayo extra large. Men 25 dola. Mèsi. Ou sipòte tout moun. Oh my God, God bless. I love her. She just go around and buy from everybody. Mami, ban nou 3 mayo. So se sa ki enpòtan pou mwen nan lavi m de nos jours. Kòmsi gon seri de bagay ki pa enterese m. Pale anpil, fè yon seri de bagay yo pa enterese m. Men par contre, par contre, par contre, par contre, pa konsa yo di l cheri, pa gon TRE ladan l? Gen TRE wi. Menm lè m kite franse a lontan men m konnen l gon TRE ladan l. Ok? Sa pa vle di ke gen de bagay kòmsi ke ou p ap rejwi ladan l. Paske m sonje jou ramo an, lè Jezi t ap pase sou ti bourik la, moun yo t ap rele, moun yo t ap rele, moun yo t ap rele. Epi youn nan disip yo te di l, fè moun yo mèt la, moun yo ap fè twòp bwi, moun yo ap rele twòp. Epi Jezi te di l, si yo pa pale, wòch yo ap pale. Se pou montre w menm Bondye, menm Jezi ki te vin la a, ki t ap viv an chè e an espri a, li te gen moman de kote ke li rejwi nan de bagay. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm m pa gen Sentespri a nan mwen, se sèlman chè la ki nan mwen. So m pa bezwen di w pou mwen menm ki ap viv an chè e an os sèlman, m pa gen Sentespri an. Ok, pou gen bagay k ap pase pou m ta di w m pa ta rejwi ladan l. M pa ta pran plezi ladan l. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w ap gade jan dyab la te fouye twou a pou ou, ou konprann sa m di w lan? Se pa tonbe w pa tonbe nan twou a non, w tonbe nan twou a pou 8 an. Epi gade w, gade w, gade w, wè pandan w nan twou a, epi yon bon pwochen bon men w rale w mete w deyò, lè fini li menm, ou wè dyab la pase, l bliye si l te fouye pwòp twou l, li tonbe ladan l. Like, kòman w pral di m pa rejwi nan yon bagay konsa? Kòman w pral di m pa kontan nan yon bagay konsa? Kòman w pral di m pa pale nan yon bagay konsa? Chérie, I mean, je ne suis pas Jésus. Se yon sèl nèg ki te Jésus, l mouri, l resisite, l al viv dan, m pa konnen, yo di Jezi pa nan syèl la l ye. Non, l pa nan syèl la non, paske yo di syèl la e nyaj ki ladan l. Jezi partou, Jezi partou, tout kote w fè Jezi la. Se yon lwa danse nan tèt mwen. M pa ka dekouvri. I answer to yon moun ki reponn, yon moun ki pa reponn wi. Ok, Christina di m pa reponn. Se anglè nèt mezanmi. Li pa ka English only. Non men ou ka wè son moun la M pa fè sa cheri, m gen paspò ameriken bebe, so m pa fè sa. Ah oh wi m konnen mo m lan. Pa nenpòt ki ankò. Christina pa dwe fè sa, ba nou ti Spanish pou nou. ¿Qué pasó, amigo? Nada. Yo no comprende. Cálmate. Yo tiene mucho persona ahí habla creole. Yo habla Todo. Si, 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 todo. Ok. Nou gen Becky Bruno ki se moun k ap di Blondedy sanwont, Blondedy sanwont, Blondedy sanwont, Blondedy sanwont. Like, yo, montre m yon moun sou Facebook la la k pa sanwont. Show me one person ki pa sanwont. Se sa fè m t al achte sanwont paske m wè nou vle pou sanwont lan pou nou sèlman. M pa konprann. Se sa fè m t al achte sanwont lan. Se sa fè m pa t live yè paske m t al dèyè sanwont lan mèkredi swa m pa t jwenn li. So m pa ka vin fè live men yè Christina sòti avè m li mennen m yon kote, n achte 2 kès sanwont. Se sa k fè w wè m vin live jodi an la. Paske m jwenn sanwont lan. Paske m wè nou pa vle moun sanwont, se nou sèlman k pou sanwont. Ki moun sou Facebook lan la k pa sanwont? Nou kwè jodi a n la demen nou la. Jodi a nou la demen nou la. Jodi a n ap bay sa kaka, demen n ap bay sa kaka. M pa wè nou youn la ki fè mye ke pèsòn moun non. So se sèlman lè m fè l m sanwont? Oh so be it honey. Sèlman k sanwont? M pa gen anyen. M pa gen moun ki sot bò kote m ki pa m pa wè l nan men moun non mwen menm. Ki moun ki sot anba vant mwen ke m pa wè nan men nou youn la? M pa janm wè yon moun ki sot kote m ke m pa wè l nan men moun non. Drop. Nou wè ke m pa t fè live la ankò yè. M ap eseye evite de bagay ke m pa bezwen ankò nan lavi m. Ou konprann, de bagay ki p ap fè m plezi, mwen rete lwen yo. M p ap chache drama, m p ap chache beef like I said guys. So depi m wè yon bagay kapab kreye yon pwoblèm, I'm gonna be the bigger person and I'm gonna walk away, okay? I'm gonna walk away from it because right now, to be honest, like, I feel like I'm on top of the world. Like, things are falling exactly where I wanted them to fall for so many years, and I'm content, I'm happy, I'm overjoyed with my life right now. So anything that can, like, get in the way of who I'm trying to be or what I'm trying to do, I'm gonna be like, excuse me, sorry, but excuse me, okay? Like, yo, fuck off. Poukisa w pa janm pale de Zile? Chengo Asouman. Si w pa janm tande mwen menm Blondedy Ferdinand pale de Zile cheri, se ke w fèk gen Facebook jou w fè kòmantè sa 3 jou de sa. Ok, paske m panse lè album Zile sòti m monte live mwen jwe album Zile. M panse lè kòman mizik sa rele ankò? Cheri nan lakòt twò souvan. Tadadadatatada. M pa sonje tit mizik la, m monte live m pase l. M sonje lè, ki mizik, m pa kwè gon mizik Zile sòti ki pa t sou paj mwen. Ok? So, ou gen dwa se yè ou fèk gen Facebook oubyen se yè ke ou fèk gen telefòn ki fè ke ou pa janm wè ke mwen te toujou sipòte Zile. Ok? Toujou, toujou, te toujou sipòte Zile. Menm lè ke se pa yon devwa pou m te sipòte Zile, but m toujou fè l paske se yon fanm, mwen m toujou sipòte fanm, menm lè fanm pa janm sipòte m. Li rare pou jwenn yon grenn fanm sipòte Blondedy.